Oh, oh, bagay la pa ouvè. Mes amours. Bonsoir, bonjour, mes amours, mes chéris, mes doudous. Koulè kamera a chanje timoun paske mwen nan lari, mwen nan solèy. Kòman nou ye mes amours, kòman nou ye chèf Èv rantre lakay ou jodi a avèk yon ti kout vlog. Ok, mwen chwazi pataje ti kal vlog sa ansanm avèk nou pou m kapab motive nou pou koze spò timoun. Se tèlman byen, li tèlman bon lè w fè spò. Mes amours m di m ap chwazi fè yon ti kal vlog pou m jis ankouraje nou pou koze spò sa. Nou ka wè li gen yon bon ti solèy deyò a jodi a m pa al travay. Talè m pral pran timoun yo donk mwen di poukisa m pa tou al fè spò m lajounen olye ke m toujou ale a 6 heures du soir e m sitou ale le lundi nan yon klas zumba paske moun ki abitye a chèf Èv konnen m renmen danse. Donk mwen vle motive w, mwen vle ankouraje w pou kapab pratike le sport, sitou pou moun ki ap swiv chanèl la de nos jours, kote ke m ap lage de resèt ki enteresan, de resèt kri, sou salad, sou ji, legim, kote ke w kapab pran yo pou rete an sante. Mwen menm yo vrèman ede m, yo fè m rete an sante e yo vrèman ede m pèdi pwa. Se premye bagay ki motive m nan pwogram 42 jou kri sa ke mwen ye avèk Sœur Betty Marie Vieux. Ok, Marie Betty Vieux Santé, n ap jwenn li sou YouTube. Si w ta renmen pran pwogram sa, mwen ta ankouraje w fè l. Ou p ap regrèt ditou, ditou, mes amours. Donk la, mwen gentan pran wout lan. M ap kondwi, m p ap vrèman twò fikse m. Mwen pral pase nan Kohl's pou m remèt yon bagay ke m t achte nan Amazon. M ap retounen toutalè lè m rive nan gym nan pou n kapab pale plis. Ok, mes amours, à tout à l'heure. M gentan rive nan Kohl's la, timoun, m pral remèt koli Amazon nan, paske m achte yon bagay, sa m kòmande a e pa li yo voye tounen. So, avan m antre nan klèb la, m al fè spò, mwen chwazi ale nan Kohl's la. Ok, nou pral remèt ansanm avè m. Guys, m gentan bay pwodui a. Kohl's tou ban m 15 pousan pou si m tounen vin achte nan magazen yo a. Wi, gon ti granmoun dèyè m nan timoun ki kanpe e li vin fè yon return tou. Li di, everybody back, everybody return. M di, a ben, oblije. Paske si w achte bagay la, se pa li w te vle. Youn nan bagay ki atire atansyon m nan kesyon return sa, sitou nan dosye Amazon timoun, moun isit mechan. Gen anpil bagay ke moun yo retounen, se de bagay ke yo pran tan yo itilize, piske genyen politik return nan isit la, e nan jan de bagay sa yo, nan magazen yo, nan sesi sela yo, yo pran plezi yo timoun pou yo retounen pwodui. Anpil nan pwodui yo, se pwodui ke yo fin itilize. Mwen m twouve bagay sa tèlman absid pou wè pou moun nan fin itilize pwodui an depi kèlke mwa, hein, epi apre sa pou wè pou l jis retounen l konsa ak kè kontan. Mwen menm se, si m al achte yon bagay oubyen si m order yon bagay, otomatikman m wè l vini, m pa bezwen l, otomatikman m retounen l. So, mwen fin fè return nan. Ann ale nan gym ansanm. M p ap montre nou tout bagay m pral fè nan gym nan non. Men vlog sa se pou m ankouraje nou fè spò. Gen anpil moun ki di, Chèf Èv, ou megri. Hi guys, m pa megri, m jis kase. Paske se mwen ki chwazi fè l. M chwazi pou m pèdi pwa. Si yon moun abitye avè m, l ap konnen m pèdi pwa. Ok? Paske mwen te rann mwen kont ke l pa bon pou mwen e m gen anpil pwoblèm sante. Donk m te chwazi pou ke m kapab pèdi pwa. M al nan gym, m manje yon lòt fason, e m pa manje ta, m pa manje vyann ki fri, m pa manje grès. Mwen itilize lwil doliv pou kèk resèt ke m ap reyalize. Gen de bagay ke m fè, m pa menm manje ladan yo paske yo pa bon pou mwen. Mwen elimine sik nan konsomasyon m pou yon bon ti tan. E lè m ap pran yon bagay, m pran trè, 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 trè an petite kantite. Alò, bi vlog lan, mes amours, se pou m ankouraje nou fè spò otan ke n kapab. Nou gen dwa pa oblije al nan yon gym. Nou gen dwa chwazi fè l lakay nou. Ou fè mouvman yo, YouTube ap ede w, gen anpil videyo YouTuber ki kapab ede w fè spò, epi manje yon lòt fason. Paske mwen menm gen plizyè pwoblèm sante, m ap gen pou m pale de sa trè byento, men se poko kounya ditou. M ap jis konsantre m sou kesyon fè spò, manje yon lòt fason, pèdi pwa, epi pou m wè pou m kenbe l, paske youn nan challenge lan se fin pèdi l epi reprann ankò timoun. Li pa enteresan ditou, ditou, ditou ke ou fin pran pwa, ou pèdi l, epi apre sa pou w ap reprann ankò. Ok, mes amours? Donk, à tout à l'heure. M gentan rantre nan Natural Grocery nou wè ki dèyè m nan. M pa konn si nou wè l byen, nou wè l. Pou m al achte kèlke pwodui paske kòm yo menm yo di ke se bagay bio yo vann, donk m prefere achte la. Anpil legim avèk fwi, m prefere pran la pito paske yo bio, yo natirèl, ok? E yo gen yon dola an plis, gen kèlke santim an plis. Men vo mye ke nou manje yo, ke nou achte sa ki gen chif 4 sou yo. Ban m montre nou yon bagay. Lè nou ap achte legim yo avèk fwi yo, yo toujou gen yon nimewo sou yo. M pa konn si n kapab wè, ban m eseye. Nou wè la, gen yon chif, gen yon nimewo. Nou wè l? Premye chif la se yon chif 9. M pa konnen si nou wè l byen oubyen si se vire pou m te vire l. Ok, premye chif ki devan se yon chif 9. Donk, chif yo, yo pa inosan sou pwodui yo nan peyi devlope sa yo. Lè yo gen nimewo 3, se de pwodui ki jenetikman transfòme. E m ka di, èske w wè, èske nou konn sa k rele klonaj, lè yo klone yon moun, donk se pa moun nan li ye. Donk se menm jan, chif 3 yo, mwen pa konseye nou achte pwodui ki gen, ki kòmanse pa chif 3. Gen anpil moun ki pa konn sa, men li enpòtan pou ke nou pataje konesans yo, enfòmasyon yo. Lè ou antre nan market yo, nan grocery yo, w al achte legim, fwi, nou wè ki kòmanse, ki gon chif sou yo. Se pa yon chif yo jis mete konsa konsa, se paske yo atribye yo avèk tip de pwodui ke yo ye a, si yo natirèl, si yo mwatye natirèl, si yo pa natirèl ditou, ditou. Donk, lè yo kòmanse pa chif 3, mes amours k ap swiv Chèf Èv, m pa ta konseye nou manje yo, paske yo jenetikman transfòme, yo pa bon ditou, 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 ditou. Se kòmsi se yon moun yo klone, yo pran yon, m pa konnen, yon selil oubyen yon ADN kèlkonk, yo refè moun nan. Donk, nou te konn wè fim sa yo. Donk, se menm jan pwodui sa yo ye tou. Pa kont, lè w achte sa ki gen, sa ki kòmanse pa chif 9 devan tout rès chif yo, li, ou ka plizoumwen fè l konfyans. Li vann un petit peu plus cher, men li mye ke se yo menm ke nou itilize. Dakò, mes amours? Donk, Chèf Èv ap pataje tout sòt de konesans ansanm avèk nou pou ke nou pa di ke nou pa t konn yon seri de bagay. Donk, ou menm k ap viv Ozetazini, Kanada, nan plizyè lòt peyi, Lafrans sitou, yo toujou mete chif sou jan de pwodui sa yo pou kapab idantifye pwodui a, si se yon bagay ki fèt nan tè natirèl, menm si yo ba li angrè, men ki pa transfòme jenetikman, yo gon nimewo. Dèfwa, si w pa jwenn sa k gen 9 lan sou li, sa k kòmanse pa chif 5 lan konn plizoumwen, li ka, ann di li 50, 50, li 50 pousan moun, 50 pousan klonaj. Ok? Li, ou ka, si w pa jwenn ditou, rezi yo pran. Men sa k gen 3 yo, pa pran yo ditou, ditou, ditou. Ann al rantre nan gym nan. Paske gym nan tou pre m nan la. Nou pral rantre. Li bò Walmart la pou ou menm ki Fargo. Se la, Chèf Èv li menm li pral fè yon 45 minutes spò. One sec. Can you do that again? M fin pase ti kat mwen timoun, men ti kat la. Lè m vin la le swa, toujou foul. Men premye fwa m vin fè spò la nan lajounen, 1 è. Nou gentan prèske 1 è edmi la. Se premye fwa m vin la nan lè sa yo, mes amours. Depi m vini, m renmen monte machin sa. M renmen monte mach eskalye sa. M tou met ti bidon dlo m la. Al start li la. Epi, sa w tande a la, nou kòmanse ap monte mach eskalye, mes amours. Ok. N ap monte, n ap ba l plis vitès. L ale pi rapid. Epi, sa w tande a la, pou n kapab boule on 100, on 100 kilo kalori la, sa n panse? Ok, sa se anndan. Wi, m ale twò vit. Sa se anndan Crunch la, timoun. Epi, chèf la prale. Chèf la prale. Chèf la prale. Ok, mezanmi. Nou wè mwen? M gon moun ki di m konsa, Chèf Èv, ou pa gen gwo bounda ankò non. M di an men gwo bouda pa lasante. E pa gwo bouda k ap fè m konnen m an sante. Ok, n ap swiv. what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more. Youn nan bagay ki enpòtan lè w ap fè spò se asire w ke ou swe. Paske depi w swe, se ke w fè enough mouvman pou w kapab pèdi kilo kalori. Paske nou wè la, m pa menm fè twò gwo mouvman, m pa mete machin nan sou twò gwo vitès, men m still kòmanse klere. Nou wè kòman vizaj mwen klere? Se sa m bezwen, m jis bezwen fè mouvman pou ke mwen degaje kalori ki anndan m yo atravè mouvman ke m ap fè yo. Ok? Ou travay chak pati nan kò w separeman, pati ki enpòtan pou ou ke w bezwen kase. Pou mwen menm, m gen pou m travay abdomino anpil avèk ponyèt mwen pou m kontinye pèdi grès ladan yo, mes amours. Donk, m pa fè spò pou m fè moun plezi, m fè spò pou ke mwen menm kapab bay tèt mwen opòtinite pou m gen sante. Ok? M pa kè de moun k ap di m ke ou te pi gwo, ou te dis, ou te dat, ou pa gen bouda. I don't care. Lè m te gen gwo bouda, sa l te itil mwen? Anyen. Ou wè dlo? Swe. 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 Se sa ki enpòtan. Swe, swe, swe. Even when I've been screwed, dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in the bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. M pral itilize yon lòt machin. Ti bidon dlo m la. So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like Make sure ke nou pran yon ti poz apre chak kou ke nou fin fè. Pran yon ti poz. Ou swe men w bouke, fòk ou repran enèji. Fò w ka konte yon 15 a 20 segond chak fwa w pral rekòmanse fè yon nouvo mouvman. Sitou lè w ap rantre nan laj tankou m, fòk ou fè spò, fòk ou manje yon lòt fason, e fòk ou pèdi pwa. Hein? When I'm with you, I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of Mwen te gen killing me? de gwo bout vyann de sou kote vant mwen, nan do m. Mouvman sa yo vrèman ede m. Yo fonn tout bagay sa yo ki te sou kote vant mwen an. E abdomino m fè anpil la ede m anpil tou. Sitou, mwen pa manje leswa. Depi nou wè l fè 4 è, m fin manje nan travay mwen 3 è. M pa manje anyen. Si m pa kapab ditou, m ka jis pran yon pòm. Ou konprann? Oubyen m manje yon ti rezen. Men, Manje nan nwit lan, elimine l si w vle pèdi grès abdominal ou sitou. Guys, m fin fè yon bon, konbyen minit m fè la? M fè 50 minit spò jodi an. E m kontan pou m te pataje bèl eksperyans sa ansanm avèk nou pou m ankouraje nou timoun. Chak fwa nou gen opòtinite a, menm si se pou kèlke minit, lakay nou oubyen nan gym, fè spò. Paske l ap ede nou. M gen kèk jou m pa soti, m pa vini. Jodi a m vrèman kontan paske Bondye te ban m opòtinite vini, paske m pa soti, m pa gen aktivite, m pa gen travay jodi an. E la m pral chèche timoun yo lekòl paske l deja 2 zè 35. M pral dèyè medam yo. M te vrèman kontan mes amours pou m pataje yon ti vlog ansanm avèk nou. Ann al pran medam yo avèk mwen epi vlog la ap tou fini la pou jodi a. Pa bliye like, abone, share, pataje videyo a timoun. Renmen l, kite kòmantè, ok, m di nou nan tout lang. E chanèl sa nouvo, e se sou nouvo chanèl la ke m lage videyo sa. Se premye videyo ke m lage sou chanèl la, m ap gen pou m pale avèk nou. Pou moun ki pral tonbe sou chanèl sa, non pa m se Eveline Jean Louis, Chef Ev, pou moun ki abitye avèk lòt chanèl mwen ki se Jean Louis Eveline Cuisine Family and More. M pral retire Family and More la ladann, paske m ap kite sa pou vlog, pou aktivite, pou challenge, pou kote ke nou kapab wè m ba nou konsèy. M ap kite lòt la pou eksklizivman kizin, kizin, kitchen. Ok mes amours, donk ou menm ki tonbe sou chanèl sa premye fwa, ou vin lakay Eveline Jean Louis, ou vin lakay Chef Ev ki pote anpil bèl vlog, anpil bèl videyo, anpil konsèy, e pandan vakans la m pral pote anpil challenge pou nou avèk timoun yo. Ban m ale, ban m ale, lè a gentan rive sou mwen, n ap wè kou m rive pran yo. Yo konnen m ap vin chèche yo jodi a, yo gentan al monte bis lekòl. Se grès. E nou konnen mèkredi, jedi nou pa pran bis la. Ya. Ou bliye, ou te bliye. Bann jèn fi tèt chaje. It's closed. Remember? Wait. We're going. Go. Ay, ay, ay. Baby, that's for me. Guys, m gentan pran yo. Donk, jan m te di an, mwen fèmen vlog lan la. Say hi. Hi. Mwen fèmen vlog lan la. M swete wè nou trè pwochènman pou yon lòt kalite videyo. E m ap mande nou pase sou chanèl Jean Louis Evin Cuisine nan pou nou kapab al abòne, pou nou aprann anpil, anpil bèl videyo. Ou menm sitou ki bezwen pèdi pwa, ale sou chanèl sa, w ap jwenn anpil bèl videyo, salad kri, lòt salad, lòt kalite resèt ki kapab ede nou ankò pou nou kapab pèdi pwa. Mwen te kontan pote yon bèl vlog konsa pou nou. Mwen kontan avèk tout nouvo moun ki pral abòne sou chanèl la, ki pral fè konesans avèk Evelyne pou premye fwa oubyen Chef Ève. Ok, nan chanèl sa se Evelyne oubyen Manmi Voun, se sou lòt chanèl la mwen Chef Ève. Dakò mes amours? Donk mèsi paske nou te gade bèl videyo sa. M swete wè nou yon lòt fwa pou yon lòt kalite videyo. Bye bye tout moun.